konn bagay sa pou m di la wi, paske m gentan lwen, m lwen anpil. Cheri. Paske m pa konprann, m pa konprann nan ki tèm w ap pale avè m la non. Mwen vle posede w pou madanm mwen. Pou manman pitit mwen. Talè, talè. Kisa w ye freo? E pa zanmi freo ye? Wi, m se zanmi freo. Men se pi bèl jwa l ap ye pou freo ta wè se mwen t antre nan fanmi l ki gen yon. Paske l gentan konnen m p ap fè w soufri. Ou sur nan sa w di a? Alèz. Reflechi byen, èske w sur nan sa w di a de freo a? Tèlman w se yon moun ki dousman li ye, li pa konn nan pale. M pou ou m prè m fouye menm nan dife cheri. Talè. Pe enpòt sakrifis ki vini an m prè pou m fè l. E si pou m pèdi freo, m ap reziye m pèdi l pou m ganye l. Paske w se pòt paradi mwen, ou se kle kè m. W ap dakò pou pèdi freo pou mwen? Yeah. Ebyen si w pèdi freo, se nou tout nèt w ap pèdi wi. Bon pou mwen menm aswè a, sa p ap deranje m, m plis kwè l ka deranje w. Paske yon moun tankou w pa ka viv pou kò w an reyalite. Ok, malgre se manti m rekonèt w ap ban m paske fò w pa manke emosyon. Ban m di, m ka toujou gen yon moun men gen yon moun pa vle di si m wè w si ou atire m pou m pa ka di w sa. Ou pa konprann? Sa k pou di w moun m genyen an tou si se moun pa m nan se pa tou menm ki pral vrè moun pa m nan. Bon, ann pa rive jiske la so ou mèt mete nimewo m, si m sonje m a text ou dakò. Kòman si m sonje an? M pa vle di si m sonje non paske se ou menm k ap rele m. M ka pran nimewo telefòn ou. Ok, m ap fè sa. M pa kwè ke w ap lèse m lèse m konsa. M poko wè sa m ta di w la non. Kòman moun t ap rive la men w gentan fè m pèd twòp tan la. Jis, m ap mande w yon grenn bagay. Oh shit, bagay sa kraze kòlèt mwen nèt wi la. Oh, kwè kouche m ta kouche pito wi. Sa fè mal. Medam, kote nou ye la, vin pale nou non. Ayy, jodi a m mouri, frè nou mouri. Bote bagay yo, nou konn bagay yo trè lou, m pran yo la lage nan depo sa la. A jwèt afè non. Kounye a m fè jounen an nèt deyò la. Kòman kou a te ye? Avan tou, vin avèk yon ti dlo pou mwen pou m ka bwè la. Che. Mwen anvi kapte nimewo. Nimewo telefòn mwen? Mwen vle kowòdone a. Paske, depi m pa gen kowòdone w sou telefòn sa, se kòmsi telefòn sa pa gen enpòtans pou mwen. Mèsi. M ka ekri w? Mèsi. Mèsi chérie. Dakò. Wow. Dieu merci beaucoup. Poukisa? Paske li fè m kado yon lanati. Oh. Mezanmi m yo te konn di sa. Ya, m gen espwa avèk sa. Non, m poko fè w kado. Ou sur ke l gentan fè w kado l? Wè. Paske kè m gentan di m sa. Sleepless Beats. Bon kote? M pa renmen sa l fè m nan ditou non. M pa renmen l non. L konnen kòman freo ye depi nou antre nan yon lè freo pral pale lèd. Si l wè depi l koz freo pale lèd m ap di l sa. M pa renmen jan l ye a menm non. Yon timoun nan e pa pou dat li vire l ale kot yon zanmi l e pa dat. Oh! Ki non m met pou ou? Yada. Yada. Ah bon. Mwen menm se Vaglove, ok? Ok, anchante Vaglove. Ok, mèsi. M ap text ou. Ok. Espere rele m. Ok, m ap fè sa. Ok, la bon. Mwen sèlman m swete lè m rele w fòk ou kite m dòmi, m pa vle twòp apèl deranje m non. Non, m p ap fè sa. Paske gen yon lè m pa sipoze rele w. Mèsi. Men ou menm tou gen yon lè ou pa sipoze rele m tou. M konn devwa yo deja. Se sa k fè sa m vle di ou k ap deranje mwen, m p ap deranje w. Dakò. Ok. Tèt chaje. Se? Gadon peyi. Yon lòt tete. Ayiti se yon peyi difisil, hein. M p ap kenbe w plis non paske m konn freo ka al fache avè m la. Men mèsi kanmenm. N ap wè ankò. Orevwa. Dakò. Mèsi. Dakò. O Bondye! Wou! M pral bay patnè m nan nouvèl la. Se fò m ta rele manman m, m ta di l konsa tout bagay yo sitou la. Se l fin voye bagay yo la. Se tèlman santi m kontan la mesye. Ala bagay lè w gen manman w ki lou bò men. Pakèt bèl bagay mesye. Nan jou wikenn. Kote Elbe ap sòti la? E li menm? E pa dat ou mete m kanpe la non, ou byen konn mòd frero depi nou antre nan yon lè. Kòman w ye konsa ou menm depi w sòti la sou antre? Ann ale li lè pou n ale lè gen Se pa fòt mwen. M kot zanmi m nan m pa gentan rive non. Ebyen ann ale non, lè a gentan fin brè nou wi, nou rete la twòp. Tann dat m chita la m mande Chedou yon dlo li poko vini. Clara! Enben kote yo ye la? Oh! Enben tout lè m tap pale a la, dan levid m tap pale konsa la? Talè. Oh! Pou timoun yo al nan kou depi a dizè, pou y al nan kou depi avèk dizè men kounya la, men kounya men twazè. Pandan se tan kou ap lage avèk onzè pral midi epi menm twazè yo poko parèt. En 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 sa son ap Fòk shit! Kite m chita. Bon bagay kou sa kòmanse egzajere. Medam yo kòmanse pran lòd. M ap tann yo vini. Audio Jungle. E m pap tande zikik, m pap tande sakak. Si se kou sa ki pou mete m nan kòlè avè nou, k ap fè m pale chak jou ansanm avè nou, m ap koupe sa sèk. Di m ki kote nou soti la. Vin chita osi ou menm. Vin chita sou kabann nan. M pa sou blag avè nou youn. Renmen m twò renmen nou. Di m ki kote nou soti nou toulè de a. Paske kou a li menm, li antre avèk dizè, nou te vini a onzè pral midi. Men kounye a men l twazè edmi, di m ki kote nou te pase. E m vle pou n mete m alèz konplètman la. Kòman w ye? Trè byen. Kote w pral fre konsa? M ap sòti, m sou wout mwen. Eskize m, m bliye salye w. Bon, kòman w ye? Ou anfòm? Trè byen ak Jezi. E pou ou? Ah, m anfòm wi, paske m te dòmi avè w nan panse m. Kòman w fè dòmi avè m nan panse w? Ou se yon fanm mwen renmen anpil wi. Ou menm se yon pongongon w ye, chak fwa m sòti m toujou kwaze w sou wout, pa vre? M ap toujou pongongon pou ou wi cheri, paske ou se yon fanm mwen ase, depi w renmen yon fanm fò w fè sakrifis pou li. Ki sakrifis ou ka fè pou mwen? Oh, chak jou m ka poste m nan lari a la, si m poste m nan lari a chak jou m kwaze w, l t ap pi bon pou mwen. Ou konn sa k pase? M ap koupe wout bò isi a pou ou. Cheri m p ap ba w manti, menm M santi w boulvèse m. Menm wè, menm kote koupe tout wout la, sa yo nèt, lanati ap toujou ban m pasaj pou m pase yon kote pou m toujou wè w, paske w se yon fanm mwen renmen anpil. Ey, gade jenòm, chèche mezi pye w tande. M ba l ou. M ba l ou cheri. Kounya la w ap fè stil sou mwen. Anben ok. Cheri. Jan m gen chans non depi m kwaze bèl fanm sa menn. M gen chans non menn. Se ansanm avè nou m ap pale, reponn mwen ki kote nou soti, se sa m di nou, nou pa pale m? Èske nou vle m fè yon aksyon sou nou la? Oubyen m rele manman m lotbò a la, epi m di sa m ap di l la? Enben, avèk bèbè m ap pale? Nou pa pale? Èske n pa reponn mwen? Mwen pa mwen non, Chedou pou pale avè. Kòm Chedou a, e pa ou menm ki te di m tann ou sou plas la ou ta pral kot yon zanmi, w ap akize m. Kisa ki kote? Bon, Reponn, tande, tande. Ou menm. Tande sa m ap di, tande sa m ap di a. Kilè nou fè zanmi sa a? Freo. Pa di freo, kiyès ki pi gran? Pale a cheri. Kiyès ki pi gran? Pale a cheri. Tande, m ap pale ansanm avè nou, n ap fè moun, kiyès ki pi gran? Kiyès ki pi gran antre nou? Gade m, ban m di, m p ap di 2 mo, m p ap di 3 mo ankò. Paske m santi nou kòmanse fè sik la tansyon moute m. E m santi nou kòmanse vle ban m pwoblèm e pou nou bezwen bay manman m pwoblèm pandan nou bo a la. Wè si se kou sa. Si se kou sa ki ka ki koz nou ka fè m nan pale anpil chak jou, apre de jodi a sa ap koupe m sèk. Kèt! Gad kòman m kontan mesye. Ou kwè mwen t ap di bagay sa yo talè a? Antouka menn, sè a rèd menn, m tèlman renmen l menn, m fou pou li menn. M bliye, m bliye si frè l se patnè m menn, men se pa fòt mwen, lanmou pa gen pri menn. Antouka, li ban m nimewo a la. Kòm m rive la, m ap kich, m ap depoze plis toujou. Afè kou sa koupe sèk. Dènye obsèvasyon m ba nou la, jou m ta wè lè sa, lè sa ta pran nou deyò ankò. Nou ta sot nan kou sa, se a lè sa nou antre, kou sa t ap kraze sèk, m pa bezwen konnen si nou te fini, si nou pa t fini. Si nou te fini, si nou pa t fini. Fò pale a plis a cheri. E ou menm tou wi avan di se tou pa. Soti pou ou menm paske w pi gran, soti pou ou menm paske w pi gran. Ni ou menm tou. M bezwen konnen lè l pale ansanm avè w, lè l pale ansanm avè w fò w aprann di l non tou paske w konn bout mwen. Ni n pa wont, mechant. Wa fè m tann ou. Ou menm wa, e pa vre? E pa vre. Wa fè m tann ou ankò. Se kot Debaba ap soti la menn. Kè m cho m pa ka tann Debaba non menn. Kòm misye konn lokal mwen ye la l ye. Oh oh. Gason. Lè m ap pase nan kay la m wè w chita la wè m wè m rive sou m pase m sou m pa wè w. Kòman fè chak lè w ye la ou vin pran ti frechè w. Ou konn la lokal mwen ye menn. Anben, ou oblije gad sa k ap pase. Sa k rive bebe? Kòman pwojè aktivite w la? Monchè, aktivite frè m. Pa gen aktivite non menn. Bon, kòm peyi a pa bon tou, pa fin twò ka di w ap regle aktivite. Peyi a pa bon ditou, ditou menn. Paske non sèlman nou pa gen yon gouvèneman k ap panse pou lajenès, menm si ke nou ta fin etidye, nou fin lekòl klasik, n al nan fakilte menn, yo mande nou bak 1, bak 2 menn, nou bay yo menn. Bon. Nou pap janm jwenn yon solisyon pou peyi a menn. Jiske nan. E leta k kraze peyi a konsa e ki mete nou nan sitiyasyon nou ye a. Nou oblije kanmenm aksepte jan ke li ye a men m kwè ke yon lè ke Bondye ap di yon mo kanmenm pou peyi a. M konnen Bondye ap di yon mo wi. Kòman w ye cheri a? Mwen byen, ou menm? Pa pi mal non, pitit solèy la cho m fè ti kanpe non. Gad ou madanm. Bon, m wè w ap kale ti frechè w la, e sou plas sa la. Sa k pase menm? Ou konnen, nèg pa ka rete vay ke vay. Bon, m ap bouje avè ti fanm nan la. Kèt! Wè pandan ke ou sot, ou di, ou nonmen bagay sa la. Ou sonje m te di w konsa ke. Ou pa ka di m ou pa janm kwaze avè l non. E sa m pral di w. Pandan mwen menm avèk frè l la nou sot dèyè bagay manman an t ap voye yo. Alèz. Epi m te kanpe bò IPAG la lòt bò a menn. Epi gen yon nèg m te gen yon afè m t ap regle 3000 dola avè l. Yo men linèt ou tonbe frè m. Linèt sa pa kraze fasil. Mwen m konn e bagay lou mete w menm. Ah ou konn bagay yo. Epi nèg la menn m fin negosye avè l menn. Nèg la nou negosye pou 2000 dola kounya. Antanke patnè m fin negosye 2000 dola avè w. 3000 dola ou di m non pa gen 3000 dola e 2000 dola w ap negosye. M dakò avè w patnè m ou ye. Kounya misye rele m menn, misye ap fè m fè kout 100 bò EPAG la. Pandan m ap fè kout 100 bò EPAG la misye ap di m se 1500 dola. M di menm pa kenbe afè l nan men l, bagay sa pa pou mwen. Paske patnè m ou ye ou pa ka kraze m konsa. Alèz monchè. Epi touswit menn, devin menn, m vin rankontre demwazèl la, l ap sot nan kou. Epi ou pa kontize l? Oh! A m konnen w pa kontize l monchè. M tou depoze fè, m fin di bagay yo m sezi. M sezi. Ou pa t panse si w t ap jwenn tout bagay sa yo pou w di l? M ap mouri wi. Non e pa sa, m ap mouri. E vre? M ap mouri. M ap mouri pou yon moun ke m renmen. Alèz monchè, bon renmen moun nan, fò w fè tout sakrifis wi pou li. Bon Gèdou, pa m pa wè w menm madanm. Ah, Boudji m la wi. Ou la? konnen komès la pa bon non. Wi, se sa. Paske fò gon ti aktivite pou w fè. Paske nan moman la, chita pa bay. Ou konprann? Fò gon ti aktivite. Sa pa menm bon konsa tou. Gedou, ou sonje ti gason m te kwaze sou plas lan? Wi, m sonje l, wi. Ti gason sa tounen yon pèsekisyon pou mwen, pitit. Oh, sa k pase? Fò ta di ou menm, m pa ka konprann. Gedou, ou sonje jèn gason nou te kwaze sou plas lan? Ti gason sa tounen yon pelas nan kò m. Sa vle di ou menm, Wi, se pa ti patnè ki gen cheve siwo a? Li menm. M wè l penyen avèk yon vye fil nan tèt li. Kisa l di konsa? L ap koze ou menm, depi m pase ou menm, depi m parèt. M pa renmen l. Mwen ti gason sa m pa ka wè l non. Se vre? Franchman m pa ka wè l. Se vre? Li gen de vye fòm abiman la ban mwen. Lè fini epi ankò tèt li sanble a, tèt li fè m sanble a chòvsouri. M pa ka wè ti gason. Mwen met nan bòl li tou pitit. Met nan bòl li. Depi l wè m li toujou oh wi, m se kè l, m se sesi, m se sela, yon pakèt bagay pitit. Si se pou misye m pa enterese. Ou pa enterese? Non. Ou menm jan avè m pitit. Ou menm jan avè m, mwen, si l pa t janm pale avè m, te ka fè m pi byen toujou. Doudou di m, m ap di w yon bagay, ou pa renmen misye? Mwen menm sa m fè vye grimas sa wè. Ou si ou pa renmen l? Bon, pou mwen menm. Ou konn se beti m ye m ta. Pou mwen menm, beti se pi mal. M pa renmen misye menm. Bon, m pa renmen teni l, m pa renmen. M pa renmen stil li, m pa renmen sans ti gason an non. On manman k fè sa? M sezi. Tande, ou wè kisa pou n ta fè? Nou ta kwaze l a de. Nou de a la, nou kwaze l kounye a la pou nou te ka met nan lari. N ap blaze misye. N ap blaze misye. Pou l chèche mezi. N ap fè l pa janm pa jwenn nou sou wout nou pou l pa al avè nou. Pou l chèche mezi pye l piti. Wi, se sa. An palan de sa, anvan nou deplase m gen yon kote m prale la paske m t ap fè ti lè a bon, ou byen parèt. Di m non, kòman ou menm avèk ti dam nan ye? Pou mwen menm, m p ap ba w manti, ti dam nan, jan w sot di a, m koutize l tou wi, men li ban m nimewo l kòmsadwa, men li poko ban m yon vrè repons non. E m renmen fanm nan menn. Depi w gen nimewo fanm nan w bon menn. Pa fè sa monchè. Depi aprè m ap met gran tòk sou li. Yo. Si w wè fanm sa nèg, w ap di konsa kòman fè de baba ap gen fanm sa yi. Tèlman w wè fanm nan byen kanpe, epi men gwosè dèyè l. Sa vle di anba 40, anlè 10. Jan w wè l la. Ban m di w yon bagay. Pandan ke w ap chache fanm, fò w chache yon bagay met nan tèt ou. Pa pale. Ou konn menm si y ap n ap di peyi a pa anyen, men nou menm tou fò n di kisa nou itil peyi a. Alèz, alèz. Se vre ke ou. Enben pandan w ap pale a la, nan kou m sot la, jan w wè m nan la. Konsa w sot nan kou de baba? Ah monchè. Yo, bagay tòk ou a fò w kite l menn. Konnen, ou konnen kou sa yo menn, bagay pou pale lang, wè sa m di w lan. Ah, ok. Ki sa w pran la? Anglè, espanyòl? Anglè m pran, wi menn. Depi lontan ou gen foli pale anglè? Wè sèt fwa si nan manman l m ap antre. Non, piga w antre nan manman l. Jis kanpe l misye sou wout li, pa antre nan manman l. Gedou, misye nwi m anpil anpil wi. Antouka, Loudji, se te yon rèl plezi. M panse n ap kwaze. Cheri, m kontan wè sa. Pa gen pwoblèm madanm. M kontan wè w. Mwen menm tou cheri. Ebyen n ap kwaze. Fò m pale wi. Chaje, antouka, kote w pral la kounye a? Ah, lakay la m ta prale la, m wè m pase sou plas la, oh, big patnè m ye, m wè chita. M wè m pa pral fè anyen lakay la, m just chita avè w pou n bay ti blag nou. Parenn non konn sa? Ann al non papa, parenn. Enben n ap lage menn. Parenn ann al non frè. N ap tou. Enben, kote w ap fè la menm? Bon, m ap fè isi. Enben, n ap fè menm kote. Ann ale bro. Yo, ou menm. Ah, linèt sa, ou pa di linèt, ou te gade, ou te mèt frape l atè 5 fwa, li pa ka kraze. Ann ale papa. Ouf! Kèt. Patnè. Oh! Sa k ap fèt? Poze la, man. Monchè. Sa k ap fèt, man? Nou la, man. Nou poze, papa. Chè, m te fè yon ti kanpe la, man. Apèn m parèt la tou. Apèn m parèt, m fè yon ti kanpe la, paske depi maten m te deyò, man. W konprann, m voye yon ti dlo sou mwen, m chanje rad. Ou konprann, sèl mayo a m chanje sou mwen. Sèl mayo a m chanje, man. Chanje. Sa w gen, man? Premye fwa m wè w konsa, wi, man. Monchè, man, e ti medam yo, man. Ti medam yo, mwen santi m vle ban m pwoblèm. Sa k pase, yo malad? Afè kou sa, pito yo malad, medam yo, medam yo malad, monchè, m ap voye yo lopital, monchè. Sa k pase? M gen mwayen pou sa. Oh, cheri. Bon, wi, chouchou. M pa wè w menm non. Kote w prale ou bèl konsa? Ou byen fò. Bezwen pou pale avè w, chouchou. Yon kote m soti la epi. Gad madanm mwen mesye. Kote w prale? Lakay mwen. Ou manje cheri? M fè sa gras a Dye. Epi, mwen ti figi ap pouse papa. M konnen. An palan de sa, m gen yon bagay pou m di w wi. Sa l ye la cheri? Pandansetan w ap koze ansanm avè m epi w ap konvenk zanmi m nan pou l ansanm avè w? M ap konvenk zanmi w lan? Wi. Medam yo, m santi afè bagay kou sa vle mete m, vle fè medam yo fè m pale tout lasent jounen. Kòman sa k pase? Yo pote plent pou yo? Medam yo al nan kou, a lè yo ta dwe antre lakay yo, pa antre lakay yo a lè sa. Ki pa ta sipoze konsa. Lè fini ankò, monchè, anfen. Monchè, ou konn sa k pase? Si se kou sa ki pou fè m nan pale anpil avèk ti sè m yo, m ap koupe kou sa sèk. Non monchè, kòman w koupe kou a menn? Sa w ap di la menn? M ap koupe kou a sèk. Ou serye avèk sa w ap di a la? Yo, ban m di w yon bagay menn. E patnè pa m ou ye, fò m pale avè w. Ou wè la, ou an kòlè nan moman la. Ou ka di sa w vle. Ou konprann sa m di w la? Jis kalme w, ou bò kot patnè w, kalme w mwen la pou ou menn. Kalme w menn. Yo, ou pa ka fin peye yon kou pou medam yo menn, jan peyi sa prale a, yon peyi pa menm gen gouvènman ladan, pa menm gen yon bon bagay nan peyi a menm, ou jwenn yon ti kras chans, ou peye yon ti kou pou medam yo, pa rapò de ti tan yo fè deyò, kounye a ou vle kanpe kou a, kounye a, lè w kanpe kou a, sa w voye, ou voye yo kràn vid. An Ayiti, yo fè nou konnen ke fò n fin lekòl. Fin lekòl pa itil nou an mèd. Yo mande nou bak 1 bak nou bay li. Men kounye a, si w peye yon kou pou medam yo menm. Men timoun yo t al nan fazi, yo pa reyisi nan fazi poutèt entèvyou. Kounye a, sa w ap di yo la kounye a? Ah cheri, m pap ba w manti. Bon, m te kwaze l vre, m te konvèt li vre. M wè l, m wè tankou, m pa t di anyen serye avè l non. Just m te wè l nan wout li, epi m te konvèt li yon fason, epi m te vire do l ale, m pa t menm di de mo avè l menm. Kounye sa, èske sa ap deranje w? Wi, sa deranje m, paske ou pa ka pale avè m, w ap pale a zanmi w. Enben cheri, kòm m pa ba w manti, m twouve w ke. Men zanmi m nan pwouve m ke l pa renmen w. Enben cheri, poukisa w pa rete nan wòl ou? Zanmi m nan pa renmen w, rete nan wòl ou. Enben kòm m pwouve w m pa ba w manti, m di w konsa, ou se yon fanm mwen renmen, ou konnen m p ap janm ba w manti. W ap chèche zanmi m nan, w ap Ok, ban m di w cheri, fè m konfyans cheri, èske m ba w manti? Bon m pa ba w manti, fè m konfyans. Èske m, ok, padone m pou sa cheri, w ap padone m. An palan de sa, kòman pase moman nou pa t janm pale, nou pa t wè. Pase moman m yo trè byen cheri, paske ou se yon fanm, depi w wè m dòmi, ou toujou nan panse m. Ou pa janm p ap bay manti ou menm. Ou pa janm p ap bay manti. M gen anpil bagay pou m di w wi. Wi, kisa l ye cheri? M p ap ba w manti, ou konnen w se yon fanm mwen renmen anpil. Lanati, lanati toujou vin kote m, li di pou m pa kite kè m pèmèt mwen pou m fè gwo gwo rezistans. Èske ou ka ban m yon ti chans? Bon, m te gentan ba w chans lan deja, depi m te fin ba w nimewo telefòn mwen an. Bon cheri, nan moman an la, nimewo a m te gentan genyen l deja, li vin twò pa enpòtan pou mwen, m vin wè e ou ki enpòtan pou mwen. Bon, m ta renmen, m ta renmen ou, kòm ou se yon fanm ke m renmen, m ta renmen ou ban m yon prèv wi cheri. M ta renmen ba w prèv? Wi. Ki prèv ou vle la? Bon cheri, m p ap ba w manti. Ou konn tout pwen fèb gason, ou konn depi gason mande prèv ou konnen. Si m ba w akolad, sa ap deranje w? Bon cheri, m pa fin twò renmen akolad la, men. Ou konnen cheri, nou nan lari gen de bagay nou pa ka fin fè yo. Anben cheri, m p ap ba w manti, m pa fin tèlman akolad la, mwen ka fè. Monchè, w konn sa k pase? M ap met kontwòl sou yo. E sa k ap woule a fò m konnen l kanmenm. Kanmenm! Ou konn sa m ap di w? Ou konn sa m ap di w? Timoun sa yo, tande m, tande m, tande m. Timoun sa yo se responsablite m yo ye. Wi, yo se responsablite. Kèlkeswa sa k ap jere m ap konnen l kanmenm. Ban m di w yon bagay. E si se menm pou m met nan dlo, m ap mete l nan dlo. Wo, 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 tande, tande, tande. Tande. Monchè, yo p ap ka. Talè, ban m gen di w sa m ap di w la frè m. M pa vle pou w al lakay ou al tire kou sou medam yo ankò. M pa konn si w pa gentan bat yo. Pito yo m te tchwe. Kalme. Kòman pito yo te tchwe a? An m ale, n ap pale. Ou serye menn? Yo, fò jere bagay yo wi menn. Si misye panse se avèk sè a m te ye depi maten menn. Ah, misye ap frèt. Tèt chaje. Konsa misye move menn. Gad misye tire pou ti medam yo lakay la non menn. Èske m ale, m pa ka pale, m ale. Ale. Dakò. Bye bye. Bèt la, eh. Ou si fanm nan vre, mesye. Oh, m pral di zanmi m nan sa, mesye. Oh, fanm nan ban m, fanm nan demoutre m li renmen m. Oh, pita la m pral mete gran may pou m pale avè l pou l ka vin lakay mwen. Oh. Bon m vire papa. Kòman w ye madam? Mwen la cheri. W ap fè bèl tifi. Kòman sa? Se pa vle m pa w, sa k pase? Mwen la cheri m nan, ou konnen m te jwenn yon ti travay pitit, se sa k fè m pa wè w. Ou jwenn travay? Bondye fè m jwenn yon ti travay wi sè m. M byen kontan w vin la wi. Ebyen, mete zen nan men m nan pitit. Nèg e zen pou ou. Mete zen nan men m. Ou kwè m p ap pa ba w zen? Oh, mete zen nan men m piti. Waw! Kèt! Bon, mesye bay de baba on bri men. Mwen rele misye non, de lè misye te ban m nimewo l la. Fò m bay misye ti zen sa men. Koze mesye! Hey, m tèlman sezi. Depi yè bagay sezisman sa nan kò mwen. Yo, sa k gen la bèlfrè? Ah, m tout mal tande misye. Ah, ou konnen nou la men nèg solo men. Yo, m bezwen w la, kote w ye la? Monchè, sou plas nan m poze la menm epi m pran laptop mwen, m ap gade ti imaj mwen. Si w pa twò lwen, rive kote m sou plas lan menm, m gon zen pou ou menm. Sou plas lan m poze, kote nou te kontre a menm la m poze la frè. Enben ok, m ap tann ou bèl frè, m bezwen jan menm, m p ap twò rete. Dakò bro. Kisa w konnen? Yè, pandan m ap sot lekòl la, pitit, epi m t ap rive wè w. M t ap rive lakay ou a. Epi kiyès m kwaze? M kwaze ti patnè m t ap pale w, zanmi frè m nan. Epi pandan m kwaze l pitit, m bliye wout kay ou tou wi. Sa w di m la? Hey! Koze yo anpil vre piti. M bliye wout kay ou. Se sa k fè m pa twò la. Li deklare m li di m li renmen m. Li di m li renmen m kòrèkteman. Men sa k pral parèt la la se frero li di m li renmen m. Kisa? Sa w di la Chèdou? Yo! Mwen kounya la w ap fè jènjan menn. Ti fanm vin pran sou plas lan wi. Ou pa janm pap gade fanm gwo bouda sou laptop la menn. Ok tout kote m ye m ba ti laptop m pa gen anyen m ap fè m bouko ap fè. Yo anben on la wè la on la wout m ta pral fè la kòm ou te di m vin kote w menn yo genlè bagay serye ou vle di m la ou vle di m la men. Pa twò serye wa se sa menm men yo se yè wi. Pandan m sou talè banm detounen kote m te ye a. Gad gwosè bouda ti fanm sa. Pa de sa menm. Yo yè. Pandan m pase, m vin sou plas lan men, m wè nèg pa gen anyen l ap fè lakay la. M poze m vin nan ti van. Alèz monchè. Yo, pa wè pandan m chita men. Lè m gade, m wè sa, ki jan m te kapab. Yon ti amerikèn, sa kisa m te kapab di? E vre? Mwen m pa di sa se yon ayisyèn. Kòman, kòman? Sa vle di li renmen w oswa? Monchè li fini men plas lan se yon plas pou de. Ou alèz monchè, tout moun ka chita. Poutan menm manzè vin chita bò kote m. Sa pa etone m se yon plas pou de. Alèz monchè. Bon ou konnen lè blòdè vin pran ti frechè l sou plas la la. Depi w byen fre, byen poste, fanm pa ka pa bagay. Epi mwen sa salye m salye l oh. Te mitan men konvèsasyon kòmanse tonbe. E vre? M konnen w. Di, l anvi zanmi m, anvi gen m nan box, si. Oh! Ou gen chans menn. Chans ou rele sa fè yon vye peyi pa bon ap di sa chans menn. Pa di m sa m tande a se sa. Ou kisa w tande m di? Oh! Bon ap pale de renmen. Ou wè m ap pale avèk yon zanmi. M wè w ap pale ki mele m a zanmi w nan. Kòmsi se pa t li menm k ap esplike m yon bagay mwen pale. Bon se ou m tande k ap pale Chèdou. A pa pran pou timoun piti. An men ale monchè. Wi fò w ale vre wi. Oh bon kisa. M pa konn pale a si w gen zanmi m pa konn pale avè l konsa pa pale avè l. Se sa m ap tann frero vini. Se vre? E vre? Kisa w tande ou di? Kòman kisa m tande m di? Ou wè m soud? Ou wè m ap vire nan kay la m soud? Kot sa nap pale la ou tande map pale la ou di wap tann frero vini pou di sa kisa l ye la tanke ou menm ou menm ki gran sèm ou tande nap pale yon bagay tanke ou ta ou gentan ap di wap tann frero vini ou gen pou devwa pou te pale avèm wap tann frero vini kisa ou pral di l oh sa ou sa m tande e li map di frero wi. E sa m tande la. Di m sa m tande la. Kisa l ye la? Audio Jungle.